Mesye yo ki toujou moute nan bis avèk on gwo bout bèg nan do yo k ap vann medikaman. Bon, ki bò nou download estrateji sa? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Yo tout gon sèl pawòl, yon sèl grenn konprime a bon pou 101 maladi. Eeyy! Moun ki fè sik yo mele ansanm avèk moun sa yo pase tout jounen ap ofri w medikaman, yo di w l gen vitamin A, vitamin C, mande w kot yo t al aprann medsen ou pa konnen. Pa mank de pratik fò w presize. E mafya sa yo tèlman gen pawòl, yo gen pou yo fè w bwè medikaman sida san w pa fè sida. Si w ta di yo ou pap achte paske w gen lanmò, y ap di w konsa yo gen medikaman k ka resisite mò a. Epi yo koke yo mètdam. Nèg sa yo kwaze avèk gran papa m, li mande yo yon konprime pou tansyon, yo ba li yonn pou bann, menm wè granmoun nan se tòde l ap tòde. Kleren an k ap boulvèse w.